Mwen pa li kreyòl byen, ok? So, lè nou kite kèk de kòmantè, mwen pa konprann yo, ok? So, lè m pa reponn, e paske mwen pa konprann. Pou egzanp, ok? Yon veye nèg nwa mwen ye ou pap kwè m nan lanmou paske mwen pa gen lajan baby. M pa konn sa sa vle di. E di m nan stil ou fasyon pa kijan ka moutre renmen. Èske nou pa konn ekri osinon m pa konn li? Tann mwen. Avan mwen de moutre yon fanm mwen renmen l, fòk mwen wè a ki moun mwen annafè. Annafè, ok, m panse m konprann sa. Ok. Bon, m al sou yon lòt. Mezanmi. Li soti Blokis, Kann Payòl, Kejann, Boden, Gori, Grendo, Chomey. M pa menm konn sa. Sa yo se plas, ok, sa yo se plas nan Benè, m pa konprann. M pa soti nan youn nan plas sa yo. Ok. M gade yon lòt toujou. Maybe nou menm gason nou renmen lè manipulation pa fè yo konn ap moutre nou non wè a sa tèlman madanm yo pran diplòm nan matye nou san yon kont. Ok so, souple m konprann sa w ap di an vit, kite kòmantè an anglè, ok? Si li anpil, mwen pap menm li l, ok? Mwen pap li l. Epi dezyèman, mwen pap kache w. Mwen pa li mesaj mwen. Ou pa bezwen mesaj mwen ditou, paske mwen pap li mesaj yo, ok? Si w vle pale avè m, mete l nan kòmantè an, paske mwen pap li mesaj ou.